E nou beni yon lòt fwa ankò. Mwen se frè Adner Charry. M ap viv an Repiblik Dominikèn. E m mache nan kò de Kris anba ministè pastè Lycée Almanor. Pastè m se pastè Caleb. M se jis yon mizisyen nan kò a k ap kopere ak pastè m nan zòn nan. E avèk byeneme yo tou. E m kontan, se yon gran plezi, m kontan m te avèk nou. Tounen yon lè, m va fè yon transfè. M va ale, m va kite vye kò sa pou yon lòt, pou yon lòt, pou yon kò anjelik. E ede m priye. Ede m priye. Pou Bondye kenbe mwen la. Pou Leseyè pran swen mwen. Pou Leseyè pase avè m. Menm jan nan Matye, e nan Lik 18 vèsè 27 la, li di konsa, Sa k enposib, ce qui est impossible à l'homme, tout est possible à Dieu. Tout sa ki enposib pou yon moun, tout posib pou Bondye. E nan ale nou desann pi ba nan Lik premye vèsè 37 la, li di anyen pa enposib pou Bondye. Ede m priye, se te yon gran plezi. Se ti frè nou, zanmi nou, e frè Adlen, frè Adlen Charit, Mèsilyen. Ede m priye pou Leseyè pran swen mwen, pou Leseyè kenbe m nan kò a, pou Leseyè pase avè mwen. Kòm anyen pa enposib pou Bondye, anyen pa enposib pou li. E jodi a la, m ta renmen pale nou, vin pale nou de yon sijè trè enpòtan. M pral pale nou jodi a la, ki konsènan Labib. Yon sijè trè enpòtan. Ban m pran, m pran kaye. Wè m gen bib, m gen bib la. Wè m gen bib. Ban m pran, ban m pran sijè a. M ap pale nou de li a. Pou nou ka wè. E n ap avanse, n ap renmen, n ap renmen sijè sa. N ap renmen sijè a. N ap vrèman renmen. N ap renmen sijè a. N ap renmen sijè a. N ap vrèman renmen sijè a. E sijè n ap pale de li a, sijè a di konsa, se yon sijè li pale, li di konsa, la foi en Dieu. Nou tout ta renmen konnen kisa lafwa ye nan Bondye. Pou konnen kisa lafwa ye, fòk ou mande Bondye anpil konesans espirityèl. W ap jwenn si gran definisyon lafwa nan Ebre 6 vèsè premye. Nan Ebre 6 vèsè premye non. E Ebre 11 vèsè premye. Se la w ap jwenn li. Non Ebre 6 vèsè premye. Ebre 11 vèsè premye. W ap wè y ap esplike w kisa lafwa ye. Kisa lafwa ye. Baz yon kretyen, se lafwa, se pou nou toujou gen lafwa nan Bondye. Menm si lemonn boulvèse, menm si nou pa wè kote pou nou fè, nou pa agoch, nou pa adwat. E se yon gran plezi. Ban m li pou nou. M p ap fin li tout. Men m ap li pou nou pou Leseyè beni nou, pou Leseyè touche nou, pou rekonfòte nou. Chak moun. M konseye chak moun k ap gade paj sa, e ou va abòdone, ou va abòne li, e ban nou kòmante anba li, e pataje li ak tout lòt yo. E di yo konsa, e Jezi pa lwen pou vini. Maranata, Jezi pa lwen pou vini, Jésus viendra bientôt. Li ap vini trè to ou ta. Pa gen moun ki konnen, men Jezi pa lwen pou vini. Nou nan yon dènye tan, e nou nan yon dènye tan nou dwe, nou nan yon dènye tan, nou dwe etidye lapawòl, mete an pratik. Ase afè maladi sa, maladi yo rele kowonaviris sa, li pa nan jwèt ak moun. Maladi sa pa jwe ak moun menm. Kowonaviris sa. Se de maladi li ye. Kowonaviris. Kowonaviris e antaviris ki soti an Chin. Maladi sa pa jwe. Kowonaviris, si w wè mwen avè w m ka pale w jodi a la, m ap pale w de, m ap di maladi sa la. Li te gen pou l rive. Li te gen pou rive. Nan Sòm 91, li di sa, li di epidemi sa te gen pou rive. Bondye te gentan anonse sa pa pwofèt li, David. Li te gentan anonse sa. Sa gen pou rive. E si m ap viv jodi a, se gras a Bondye. Si m pa gentan mouri nan maladi sa, se gras a Bondye. Bondye ap pwoteje m chak jou. Bondye ap pwoteje nou. M konseye nou kretyen, nou menm kretyen dan le Seyè, m konseye nou kouraj. Respekte prensip yo. Lè moun k ap gouvène yo, ki sou tèt nou yo, k ap gouvène yo. Sa yo di a se vre. Nan Ebre 13, vèsè premye a kontinye w ap wè. Li di konsa pou nou obeyi anba otorite ki plase yo. Fòk nou soumèt anba yo. Se pa yo, se Bondye ki pase lòd sa a pou pwoteje nou. Si pa t gen lòd e prensip, mwen avèk ou pa t ap ka ye, pa t ap la toujou. Fòk nou respekte lè n ap soti, silvouplè chak moun k ap tande mesaj sa fè pase. Abòne li, pataje li nan YouTube. Chak moun k ap tande mesaj sa nan YouTube. M konseye w kouraj nan Bondye. Mare senti w, kontrè mare senti w sere. Maladi sa fè anpil ravaj nan lemond. Tiye konbyen moun? Aktyèlman la m ap viv Repiblik Dominikèn. Maladi sa tiye konbyen moun deja? Konbyen moun mouri ladan? Men nou di mèsi Seyè bò pa bò isit maladi sa. Maladi sa poko tiye yon Ayisyen. Ayiti, li tiye 3 deja. Nou gen 47 ki afekte. Isit la se yon pakèt. E isit la, yo pa vle nou pou nou soti deyò. Lè yo pale avè nou, se pou byen nou. Pèp Bondye. Moun k ap tande m yo. Tout byeneme k ap tande m yo. Lè yo pale avè nou, se pou byen nou. Se pou byen nou. Ann rete la. Fòk nou rete la pou nou kenbe la. Pou Leseyè beni nou. Pa gen sa Bondye pa ka fè. Se ti frè nou, Adlen. Adlen Charit, Mèsilyen, k ap viv Repiblik Dominikèn nan zòn Santiago. E pou nou tout, si nou ta vle, si nou ta vle konsèy de mwen, de la parole de Dieu, m prè pou m ban nou. E m prè pou m fè sa pou nou. M prè. M prè pou m mennen yon nanm ba Bondye. E menm jan Ebre 10, vèsè 39 di a. Nou gen lafwa pou nou travay pou nou mennen nanm ba Bondye. Pou nou sove yo. Soti nan mond sa. E pa gen sa Bondye pa ka fè. Kouraj. Kouraj dan le Seyè. Kouraj. Tout sa m di yo nou mèt al gade nan Bib la. Nan Ebre, Ebre, nan Ebre, Ebre 13, m kwè. Si m pa twonpe m oswa Women 13, m kwè si m pa twonpe m. Women 13, m kwè si m pa twonpe m. Li di sa. Nan Women 13, m kwè. Vèsè premye sa. M kwè sa. Nan Women 13, si m pa twonpe m. Li di sa. Bon, m gade pou nou. Women 13 la, m ap li pou nou. Pou Leseyè pran swen nou. Men li nan Women 13, vèsè premye a, w ap jwenn li. M ap li an espanyòl, Bib espanyòl gen nan men m. Li di konsa. Li di konsa. Sométase toda persona a las autoridades superiores, porque no hay autoridad sino de parte de Dios, y las que hay por Dios han sido establecidas. N ap kontinye. De modo que quien se opone a la autoridad, a la establecido por Dios resiste, y los que resisten acarrean condenación para sí mismo. N ap kontinye toujou. Porque los magistrados no están para infundir temor al que hace el bien, sino al malo. ¿Quieres, pues, no temer la autoridad? Haz lo bueno y tendrás alabanza de ellas. Vèsè 4, versículo 4. Porque es servidor de Dios para tu bien. Pero si haces lo malo, teme, porque no en vano lleva la espada, pues es servidor de Dios, vengador para castigar al que hace lo malo. E n ap li, n ap rive nan vèsè 5 lan. Li di konsa, Dijo el versículo 5. Vamos a llegar hasta ahí. Por lo cual es necesario estarle sujetos, no solamente por razón del castigo, sino también por causa de la conciencia. E nou fini la. Ebre 13, vèsè premye a, a kontinye. E se yon gras Li fè nou. Se yon gras. Li ap pran swen nou. Li ap gide nou. Se yon gras. E se ti frè nou ankò, m di nou ti frè nou Adnen. Swete nou kouraj nan Leseyè. Kouraj, pa gen sa Bondye pa ka fè. Kouraj. Kouraj. E mete an pratik tout sa m ap di w la. Lè w ap soti nan lari, silvouplè, toujou achte kach nen. Toujou bay e achte kach nen. Toujou achte kach nen. Wè mwen, mwen k ap soti. Lè m ap soti nan lari, wè. Lè m ap soti nan lari, m mete sa. Wè. Kach nen. Toujou mete sa yo rele, se sa yo rele kach nen. Toujou mete l silvouplè lè n ap soti. Si nou fè sa, Bondye va beni nou. Se pou byen nou. Se pa pou mal non, se pou byen nou, pou ka pwoteje vi nou. Pou nou ka gen yon long vi. Silvouplè, lè n ap soti toujou mete l. San sa, gen yon lòt ki pase isit la. Si w pa mete l, yo jwenn w la, ou pa mete l, polis ap tèlman bat ou nan prizon y ap mete w. M pa ta renmen yo mete okenn pèsòn nan nou pou an nou mete nou sou, mete nou nan prizon. Pou n ap soufri, mete w dòmi nan siman frèt. E m di nou sa deja, lè n ap soti mete l. Mwen menm se ti frè nou, se ti frè nou Adlen Charit. Mèsi byen. E m gen yon kouzen m ki fè l. Si yon moun ta renmen achte, ou ta renmen achte, e mwen menm kouzen m lan fè l, li ban m vann li. Si w ta renmen achte pwoteksyon pou kowonaviris la, ou ta renmen achte l, m ap ba w nimewo m, m ap ba w nimewo m, w ap ekri m. M gen WhatsApp, m gen Facebook, w ap ekri m. E m ap ba w nimewo m. E non nan Facebook mwen, m gen, m rele Adlai Charity World Life. Ou tande? Yon non anglè. Adlen Charit World Life. Monde de vie. Adlen Charit Monde de vie. E se sa Leseyè ap fè. Mwen, e m ap ban nou nimewo m. E si nou ta renmen achte, sa m te sot montre nou an talè a la. Nimewo m se 8 49 275 24 06. M ap repete pou nou ankò. 8 4 9 2 7 5 2 2 4 0 6. M ap repete pou nou ankò. 8 49 2 7 5 24 06. Ke Leseyè pran swen nou, ke Leseyè pase avè nou. E se ti frè nou Adlen, kontan te fè ti videyo sa, te ka voye pou nou. Se yon gras Leseyè fè nou. Si nou ka la toujou, se yon gras. Si maladi sa poko tiye nou, toujou se yon gras Leseyè fè nou. Pwoteje tèt nou, pwoteje tèt nou. Konnen, nou tout konnen. Men pafwa nan nou, nou ògeye, lè yo di nou mete pwoteksyon, nou di non, m se sèvitè Bondye, m se sèvitè Bondye. Non, m konnen se sèvitè Bondye, men Labib di sa, fò w met pwoteksyon, fò w pwoteje tèt ou. Pa di konsa, gen moun, m konnen gen moun lè yo di konsa, mete kach nen. Y ap di wi, Jezi ap pwoteje m, m se sèvitè Bondye, m p ap met bagay sa yo. Non, pa di bagay sa. Pa di bagay sa. Sèvitè Bondye, ou sipoze obeyi ak yon lòd ki pase. Alò, se pa tout lòd, m pa di w se tout lòd, se pa tout lòd. Se yon lòd ki soti nan Labib, y ap pran. Alò, se pa tout lòd, m di sa. Se pa tout lòd. Lè yo di nou pa soti, se yon byen ye pou nou. Silvouplè, rete lakay nou. Kèlkeswa bagay nou pral achte nan Colmado, nan boutik, mete kachnen, silvouplè. Rete lakay nou. Manje ti manje nou alèz. Bwè ti dlo ak ji nou alèz, etidye lapawòl nou alèz. E nou va wè grandè Bondye. Chak jou, priye Leseyè, mande Leseyè gras pou Leseyè touche peyi sa, pou Leseyè touche sitou Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn, Repiblik Dominikèn yo. Nou pa deja gen yon bon gouvènman deja. Gouvènman nou se Jezi k ap panse de nou. Si se pa t li menm, anpil nan nou t ap mouri nan Repiblik Dominikèn avèk grangou. Men Bondye nan gras li, nan amou li, nan mizerikòd li, li fè sa li kapab pou nou. Y ap ede nou chak jou. Silvouplè, Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn yo, pa fwote ak moun. Bay yon 4 pa de distans. Dayè nou nan yon dènye tan. Sa te gen pou fèt. Matye 24, Matye 24 la pale w de sa. Sa te gen pou fèt, te gen pou rive. W ap tande yon nasyon leve kont yon nasyon. Yon vil leve kont yon vil. Yon zòn leve kont yon zòn. Men, nou va aprann sa se pa lafen an. Sa se kòmansman. E lafen an nou va wè l. E nou an dènye tan, pèp Bondye. E m kontan se ti frè nou ankò. Abone paj mwen. M ka voye plis videyo pou nou ki pi bèl. E ki pi bèl, k ap gen anpil enfòmasyon ladan. Enfòmasyon nou bezwen nan Bondye. Nou bezwen konsèy tou, nou ka ekri m tou, m ban nou nimewo WhatsApp mwen deja. E sa k pase avè nou. Se yon jwa k ap debòde nan kè m pou m te pase ban nou mesaj sa aswè a, e vandredi, jedi sa. Se yon jwa. Jedi sa. Se yon gras li ye, yon gras enfini. Konseye nou, kouraj, pwoteje tèt nou. Pa soti nan lari a san nou pa bezwen. E priye Leseyè, jene lakay nou. E Bondye va pran swen nou. E rete la, rete nan lòd e prensip. Respekte lòd yo. Gouvènman an bay la, respekte yo. Bondye va fè tout bagay. Nou anpil jodi a, anpil Ayisyen jodi a ap soufri. Men si tout Ayisyen te gen Jezi nan lavi yo, sa pa t ap fèt. Ou t ap soufri, se vre m konnen w ap soufri. Men soufrans ou t ap diminye. Depi w gen Jezi, ou gen tout bagay. Nan Aje 2, vèsè 8, li di w konsa, lajan e lò se pou Bondye li ye. Si nou gen Jezi, nou gen tout bagay ke lemond pa t ka pa ban nou. Nou gen tout bagay. Pwofèt Eklezyas di konsa, nan Eklezyas 12, vèsè 8 la, li di konsa, vanite dè vanite, tout è vanite. E mond lan, mond sa m konsidere nou, mond sa pa la pou lontan. Li pa la pou lontan, li gen pou efase. E lè li va efase, nou va viv nan yon lòt mond. Nan yon mond de jistis, yon mond ki kote gen lòd e prensip. Yon mond kote moun pa fè sa w vle. Mond sa, se Jezi ki pral prepare mond sa pou nou. Se li menm k ap chèf la. Nan Ak 7, vèsè 49, li di konsa, syèl la se kote Jezi chita. Chita, e tè a se kote Jezi mete pye l. M konseye nou kouraj nan Leseyè. Pa dekouraje. Pou chak moun k ap gade paj sa, se yon plezi pou m te pase, m te vin ban nou konsèy sa. E ke Bondye avèk nou. Ke Bondye pran swen nou. Ke Bondye pwoteje nou. E ke gras Bondye kouvri nou. Ke Leseyè ogmante nan nou la konpreyansyon pou nou konprann lè choz k ap vini. Ke Leseyè beni nou. Se ti frè nou ankò, Adlen Charit Mèsilyen. Abòne, pataje e kòmante. E mèsi anpil. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Bondye pran swen nou. Mèsi anpil. Ke Leseyè beni nou. Ke Leseyè pran swen nou. E m kontan m te tande nou. S on gras enfiniman. Ke Leseyè pran swen nou. Ke Leseyè beni nou. Rete nan lòd e prensip e nou va wè grandè Bondye. Ke Bondye touche nou e touche fanmiy nou. Se yon gras m te pase ban nou konsèy sa. Ke Leseyè beni nou wi. Ann rete nan lòd e prensip e nou va wè grandè Bondye. Ann rete la. Ann rete la e nou va wè. Ann swiv konsèy yo, ann mete yo an pratik. E Bondye va beni nou e Leseyè va pran swen nou. Mèsi, mèsi ak tout moun. Pa bliye abòne, kòmante e pataje paj la silvouplè. Leseyè va beni nou e nou va wè grandè Bondye. Mèsi, ke Leseyè beni nou.